Fanatik yo, m avèk nou nan lè sa, m salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. M kwè nou konnen atis anpil pou epizòd 2 taktik la nou poko ka jwenn. Bon, si tout fwa ke nou wè ke nou poko ka wè epizòd la mezanmi, nou mèt pran ti pasyans, moun k ap mande l yo, mwen mande nou yon gran eskiz pou sa paske nou konn vi avèk difikilte peyi nou ap pwomèt nou an, ke depi w travèse nan yon zòn ou andwa travèse, kounye a la, dirant pou w tounen, ou gentan bloke paske nou konn sistèm Ayiti a deja. Gen kèk grenn atis ki te deplase al wè paran yo, bon, pou yo retounen, vin gen gran difikilte. Men pou m pa fè nou soufri twòp, pou n kapab avanse ansanm avèk feyton an, n ap chanje aktris la. Sa vle di ke n ap toujou jwenn menm mouvman yo, men nou p ap wè menm imaj, menm moun nan. Dakò? Sa vle di si tout fwa nou ta remake sa nan kèk chanèl, e pa kèk chanèl non, eskize m, si nou ta remake sa nan kèk videyo, nou pa bezwen twò panike, paske nou gen nan atis yo ki pa la, dakò, ki pa la pou le moman, n ap chanje atis yo pou nou pa fè nou soufri twòp. Ok fanatik yo, m konnen ke n ap tande m, n ap pran ti pasyans pou mwen, Pakèt zo renmen nou anpil, one love. Pa manyen m! Pa fout manyen m! M te pran move nouvèl cheri. Pa fout mande m kout! Cheri. Mwen salye tout fanatik Mike yo k ap gade m la aktyèlman la. Mwen salye nou an granmoun. E mwen mande nou anpil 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 eskiz kòm Zandolit te deja di nou sa deja. M panse n ap konprann. Pa bliye, n ap gen pou nou jwenn taktik nimewo 2 a k ap vini trè byento. Menm si ke nou pa ta jwenn menm atis yo men pa bliye se menm kout kreyon an. Pa rapò konnen peyi a, pwoblèm difikilte, atis yo soti yo pa ka antre. Nou gen dwa pa rejwenn aktris Vara pou nimewo 2 a. Men pa bliye, n ap pral jwenn yon aktè menm jan. Aktris yo menm bagay, menm kout kreyon. Ki pi frajil toujou. Kote nou pral wè koze. Ou menm ki ta bezwen wè Pastè Zandolit k ap vòlè pou l al manje pen. Ou ta renmen wè kòman misye ap devni. Poze w, poze w, poze w, poze w. Ou ta renmen wè kòman misye pral devni. Pa ezite, kontinye abòne, like, pataje, jis pou sipòte nou pou ka yon pi bèl bagay. Ok, mèsi, reste à l'écoute, trè byento n ap rive sou nou. Amen. Se bèl vre. Kisa non? Bondye. Ou fidèl. Ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè konfyans. Manje talè pou ka pou vant ou ka kontinye pi gwo pase m. M poko vini sa nan enterese m. Ou priye pa priye n ap priye.